Pou m retire dlo ba sou answit pou m ale. Ou renmen m nan tout bagay. Pou m konnen tout sa pou m fè. Ke m fè l byen, ke m fè l mal, men m mete men m kanmenm. M aprann tout bagay mwen pou kont. M pa renmen tann moun, m pa renmen lage m sou kont moun. Donk pa konprann ke moun nan andikape, pa le fèt ke w andikape, se yon moun ki fini pou sa. Li se yon moun menm jan avè w. Se sa k fè m toujou di, gen andikape, depi m rankontre avè yo, m di cheri, lavi pa fini tande, lavi kontinye. Sa pa t enterese m pou m te marye, ni non pli pou m te fè timoun. M pa t vle al avantire m nan koze fè pitit pou m pa t kapab okipe l. E de plis, mwen pa t gen demè pa m, se ka moun mwen te konn plis desann. Kounye a mwen lakay mwen. Men lè pou m ta vin fè timoun kounye a, li vin two ta, paske laj la pa piti. Pa jesi non. M te kòmanse gen pwoblèm zye depi dan lanfans, men malerezman a 18 an m vini pèdi lavi. 6 dola, pwa kongo vè, 6 dola. 16 dola, mayi moulen, 16 dola. Je suis au ministère de la Culture et je travaille comme réceptionniste. Se pa pa pitye non ki fè m jwenn travay la. M te jwenn avèk Marie Laurence Jocelyn Lassègue, nou t ap pale e ke m te di li mwen bezwen travay paske cha a se sou kontra m te konn travay avèk Société Haïtienne des 12 Aveugles au cours du mois d'août et septembre. E mwen rele l, li reponn mwen e ke m reponn li, m di bonjour. E Madame Lassègue, c'est Dieu là, est-ce que je peux te parler? Li di, écoute là donc, elle parle très bien, elle mérite ce petit job. Epi kòmsa, li fè dilijans pou mwen, li vin fè m jwenn travay la. Ala madam Belmar. Ah, fò m di w sa, jodi a m te gen yon grangou ki bare m. Grangou sa te rèd. Li te vrèman rèd, m voye achte manje, m manje. Kòman jounen w te ye ma chère? Enben m te byen wi, m te byen men m pa t trè byen. Alò, m pa t malad non. Men paske pa t gen kouran wi. Se paske pa t gen kouran, m te yon ti jan annuiye. Taylou, ou te fè nouvèl? Un peu, paske m di w pa t gen kouran. Se vre. M te tande gen manifestasyon. Mwen konnen Dieula depi lontan paske se ansyen pwofesè mwen. Mwen menm mwen te konn sot nan lari men m te yon ti jan pè, li menm li te pi brav pase m. M ka sòti, si li menm li sòti, m ka sòti tou. Reptiles sont des animaux vertébrés au squelette osseux. Les. Les reptiles. Ne t'ai-je pas dit de ne pas dire les reptiles? Un P se prononce comme E. Allons-y. Les reptiles sont comment? Comment sont les reptiles? Les reptiles sont des animaux vertébrés. M te wè, bon, manman l gen plizyè. Li menm, li te la, se li menm ki pi piti. Sa te yon ti jan pa t fin twò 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 bon pou fanmi an tou. Epi, se sou responsablite m li ye. M fè tout bagay pou li. M penyen tèt li, m te konn lave pou li, men kounye a li pral gen 12 an, mwen di se pou l lave rad li, pou l aprann konnen, paske depi w moun gon timoun lakay ou, ou pa kenbe l pou ba l manje sèlman, aprann abiye l, fè tout bagay, fò w relache l pou l fè tou. Jésus fut emmené par l'Esprit dans le désert pour être tenté par le diable. Sa se le vèsè 1, vèsè 2. Il jeûne 40 jours et 40 nuits. Et après cela, Depi m piti, Letènèl te, manman m te fè Letènèl kado m, paske m te yon moun ki te trè maladiv. Bondye pran pasyans avè m, li fè jiska jodi a, mwen adventiste e m pa regrèt. N ap jwenn pasaj sa tou dan Detewonòm chapitre 8 et le verset 3. On continue. Il est écrit, L'homme ne vivra pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Kite m li pati sa. Kite m li kòmansman, à cause du commencement. Vous savez que Jésus a été tenté. Donc ça, c'est la tentation de Jésus que je vais lire.